Bonswa tout moun, alò m espere ke nou va byen nan non Bondye. Jodi a nou pati pou yon lòt videyo kote ke mwen vini avèk dot zastis pou nou konn kòman nou kapab telechaje aplikasyon Audio Evolution Mobile Studio. So mwen remake resamman gen anpil moun ki lèse de kòmantè pou mwen kote ke y ap plenyen mwen te lage yon videyo yo e pou yo te konn kòman pou yo telechaje aplikasyon an e ke gen moun ki arive fè tout mach a swiv sa yo, yo telechaje aplikasyon an men poutan malerezman aplikasyon an pat an fonksyon. So mwen vini avèk yon lòt astis pou nou. So avan mwen kòmanse, pa bliye abòne, like, kòmante epi pataje videyo m yo pou m kapab elaji odyans mwen an. So ok, la a sa se aplikasyon an. So m ap soti ladan, mwen pral moutre nou kòman nou kapab telechaje l. Ok, m soti sou li. Vwala. Epi mwen prale nan Chrome. Vwala. Epi m peze plis. Epi m ap ekri non aplikasyon ki se Audio. Audio. Wè la? Li moute Audio Evolution Mobile 4.51. Wè Mediafire. W ap klike mediafire.com. M klike sou li, vwala. Wè la? Li tou moute. Li di m konsa, vous voulez télécharger Audio Evolution Mobile 4.51 APK de nouveau. Lè yo di m de nouveau, se paske mwen te telechaje l deja. So, ou menm ki potko telechaje l, so w ap annik klike sou telechaje epi lè l fin download, epi w ap klike sou li, w ap wè aplikasyon moute kòrèkteman. So, ou menm ki pa ta vle ale sou Chrome, m ap kite link lan nan bio m. W ap desann nan bio m, w ap wè link lan pou w kapab telechaje aplikasyon. Ok, so, mèsi. Rete konekte avè m pou next video.